Ou nèvan monchè. Moun tou gen pwoblèm yo nan kè yo epi nèg la chita l ap vin nwi moun nan afè egzamen. Men Kike, kòman w ap santi w pou ta wè lòt ane w monte nan senkyèm ane, epi mwen menm, m rete la nan katriyèm ane a, mwen k te konn ap toujou di w ti zanmi kòman w ye, epi w pa wè m ankò, kòman w t ap santi w konsyans ou pa t ap fè w mal? Kòman konsyans mwen fè m mal la? Yon konsyans wòch m genyen wi frè. Epi tou ban m di w ti bagay frè, mwen menm avèk tonton m avèk plizyè nan nou nan klas la, nou kite lekòl la, nou kite l pou kanon wi. Talè, kòman sa Kike? Kòmsi ti diskisyon sa m te genyen Djedje ansanm avèk Kanon an, kòmsi sa ta sifi pou nou kite lekòl la. Nou pa ka fè sa mesye, nou pa ka sabote yon ane lekòl konsa, en. Ebyen pa nou k sabote lekòl la non, se Kanon k sabote lekòl li wi. Misye twò vòlè, l twò koken. A men, m pa nan bagay sa non Kike, ni ou menm ni Tonton n ap degaje nou pou n tounen pou n vin fè lekòl la wi, paske w sonje pandan ane a t ap kòmanse te gen yon mouche ki te rele Roberto tèt janis, mouche sa pa t bon l t ap pede joure nou. Se gwo manifestasyon m te pran de pye m. M pran lari m al devan kay Djedje, m al wouke vwa m, m al ranni pou m te ka manifeste pou m mande l pou l te vin fè lekòl la. Nou p ap vin kite fen ane lekòl la fini konsa non mesye. Gad sa w sonje. Gad gwosè bagay ou sonje. Yon bagay ki pase depi nan kòmansman ane lekòl la. Enben, ou ka sonje sa epi w pa ka sonje leson yo. W ap pase moun nan watè monchè. Funny School se yon medikaman. Chak epizòd, dòz kont lanmè tristès. Bebe ma chérie, m te espere ke w t ap vin wè nou, apa w vin wè nou vre, kòman w ye bebe? Salut mesye dam, kòman nou ye? Zouki, anfòm wi, e ou menm? Mwen byen ti baby chokola, depi m wè w mwen byen, depi m panse avè w mwen byen, depi m reve w mwen byen. Renenia, kòman w ye la? Ah, m renmen koulè tèt la ey, w ap fè dizay. Salut Renenia, ou pa chita? E kay mari m ou vin la, ou met mete w alèz wi. Ah ok, kay mari w? Ok, se byen, te gentan konnen se mari w wi. Sof ke kay mari w pa vle di se kay ou. Félicitations pour vous deux alors. Wi, mèsi, mèsi, mèsi. Kay mari m pa vle di se kay m wi, men omwen, m sispann mache kay gason. M sispann mache chèche, n'est-ce pas? M stable. 2025 la antre, l jwenn mwen lakay nèg mwen stable. Jiji, sa k ap pase la cheri? Poze tande. Renenia, kòman w ye? Sa k ap fèt? Ou byen, ou anfòm? Gade non, gon ti mezantant antre mwen menm avèk direktè an wi, m pa konn si w okouran de sa. Ti baby chokola chita non silvouplè, pye w ap fè w mal wi ti beb. Gade si w konn sa k pase, al chèche travay ou fè kite granmoun pale tande papa. Waw il est si gentil avec moi. Dakò wap chita tande Zouki, nap chita. Non men misye sou moun vre wi misye tout nan lekòl la lap banm pwoblèm tout nan lekòl la defwa lap dominem wi. Demwazèl èske m ka konnen ki objektif ki fè w pase kay mari m souvan konsa, yè w te vini jodi an ou vini à la même heure. Ebyen Jina, si se mete w vle di m mete m deyò lakay mari w la, di m mete m deyò ap fè pi senp. Ket Jiji, tanpri ma belle poze tande, kalme bay sa vag pa nan vin fè diskisyon la pou anyen ki pa menm gen enpòtans ok, demwazèl lan li souvan vin la jis pou l kapab vin wè Kiko e mwen m poko janm al lakay li pou m di m al wè, nou tankou yon fanmi. Men papi ou pa wè kòman papa l ap aji ansanm avèk nou, papa l ap mal aji ansanm avèk nou, l ap fè koken li dèyè pran kòb nou, nou pa sipoze alèz avèk pitit li konsa non. Men non Jiji ou pa bezwen rezone konsa, poutèt mwen gen pwoblèm ak yon moun nan yon fanmi m pa ka ènmi tout fanmi an pou sa. Li pa papa l e papa l pa li menm. Yon timoun gen dwa se pitit yon moun, moun sa se yon vye moun epi pitit sa li menm li se yon bon moun. Ok chak moun se yon moun, tout moun se moun men tout moun pa menm. Mesye Dyedye, avan m rete plis, e Kiko la silvouplè, yè m te pase m pa t wè l, jodi an la m espere ke li la? Non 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 Kiko pa la non, toujou menm pwoblèm wè m te di w li t ap jere yè a, se li l ap kontinye jere, afè pakè l, ki kòb li al rekipere, bagay sa yo. Renena cheri ou pa swaf? M pral pran ti dlo pou ou pou w bwè wi bebe. Non cheri mèsi, sa va, m p ap bwè m pa swaf. Dakò, mèsi cheri. Wi, li di m cheri. Si Kiko te la gwo kè t ap touye l. Fè gwo kè touye yo. Soso, e premye fwa m pral lakay ou wi cheri, èske li lwen la? Machè, nou prèske rive wi, men ti pwoblèm ki genyen se ke ou konnen m pa t konn si m t ap mennen w lakay la jodi a, lakay la pa fin twò pwòp non, kòmsi gen ti salte nan kwizin, nan douch, men m panse w ap konprann la, ou konn E mwen antanke gason k t ap viv la pou kò m, ou konnen, kay gason souvan an chankanny. Ah chérie, m gentan konprann, pa bezwen enkyete w pou sa tande chouchou, paske antanke fam, il est à mon devoir de faire le ménage à la maison. M pa kwè w ap kapab pou kò w non cheri, paske pou vye debri, vye lòbèy ki nan kay sa, genlè fò m ta peye nenpòt 4 travayè pou ede w charye lòbèy wi. Men oke cheri, kounya nou ansanm nou renmen, ann antre nan bagay ki pi serye pandan n ap pral lakay. E kòman w fè kòb? Kòman w fè lajan menm? Di m byen, paske sa e toujou pati ki pi enterese m lè m nan relasyon ak on moun. S on ti komès m genyen nan mache a, m pa konn si w te konn komès Jina. Se mwen menm k ap jere l depi aprè lè ke m fin kite avèk Kanon an, aprè sa m pa gen lòt aktivite non. Men m kapab di w, mwen rantre plis kòb nan met may, ou konprann, nan kòmsi bay moun dyalòg, brase moun. Oh, sa w di m la a, sa e domèn mwen wi. Oh, enben nou nan menm domèn cheri. M panse nou ka antann nou byen, nou ka viv wi cheri. Oh, menm domèn wi, domèn mafya a wi. E vre bebe. Enben m te konn moun tande yo di de moun ki gen menm defo, menm mès, souvan yo konn pa ka viv, yo konn pa ka antann yo. Kòman w panse n ap ka fè viv? Oh, n ap byen viv machin, nou pa pral fè mafya nou youn kont lòt. Nou pral met tèt nou ansanm pou n fè mafya kont lòt yo. Nou p ap fè l kontre nou, men n ap fè l kont yo. Waw, m santi m jwenn moun pa m nan mesye, dat m ap renmen mesye, dat m ap fè relasyon mesye, dat m konnen m ap damou moun pou granmesi, gad jis kilè m al tonbe sou moun pa m nan. Ou bliye di pou dat y ap ba w ti badabi badawe yo tou wi. Men cheri, se vre nou gen yon bèl pwen komen ki se mafya, nou brase moun pou n fè kòb, men èske w konnen ke m pa vrèman renmen pati sa? Si tout fwa m ta jwenn yon travay, yon aktivite pou m ta konnen chak mwa m gon salè, èske w konnen m t ap santi m pi alèz, pi anpè avèk konsyans mwen cheri? Wè m te gen rezon wi lè m pa t janm deside fè Nan klas la, nan lekòl la, m ap pede pale de li, m pa janm ka sispann pale de li a. E li menm wi, e pitit direktè a. Mwen konnen l, mwen konnen l, m abitye avè l depi lontan wi, m konnen l. Ou renmen li, bèl timoun, bon ti bagay wi. Wi, bèl timoun, ti zanj sur tè a. Ebyen se sak gen la frè ou pa chita. Kiko w bezwen, rele Kiko pou ou. Wi, m bezwen Kiko wi, men misye ap fè move jan avè m depi nan lari a, m kontre ansanm avèk misye, sa w konnen m di l mèt Djedje, m di l konsa egzamen pral rive, silvouplè, pou l fè ti travay avè m, paske w konnen e granmoun mwen ye, bagay yo on ti jan envante nan tèt mwen, on ti jan ekspire, m pa twò kapte anpil bagay, on fason pou yo te ka pi frèch nan memwa m, misye ap fè egoyis, li pa vle nen. Men enbesil ou pa konnen m kite lekòl la, kiyès ki pral fè egzamen sa ansanm avèk nou? Monchè mèt Djedje ou pa ka fè nou sa monchè, ou fin rive nan fen ane a fò n konpoze, aprè sa wa deside sa wap fè. Men non! Men non! Gon bagay ki di se lè fè a cho pou pwofite bat li. M t apèn ap pale avèk Renena sou dosye an la, m ap eksplike l kijan sa ye, men rezon k fè m deside kite lekòl la, ni mwen, ni Zouki, ni Kiko e menm Jina tou ap kite. M eksplike l, e Renena wè ki se pitit fi direktè an, men la, li di ke se mwen ki gen rezon. Egzakteman! Sa pa sipoze fèt, mwen m pa dakò ak desizyon papa m nan, kòman pou Kiko peye 3 zan lekòl on sèl kou? E si Kiko patisipe nan yon konkou ki òganize, te gon kondisyon alavans. Se sa k fè atis yo vin patisipe. Gon kòb ki sipoze ganye, yn fwa ke l genyen se pou l ba l kòb li. E ou menm tou mesye Dede, m pa ta kontan pou kite lekòl la non, men tou, si papa m kontinye ap pèsiste nan di w fò w peye 3 zan lekòl pou Kiko on sèl kou, Di l pou l montre w nan konstitisyon an ki lwa, ki atik ki di fòk yon elèv peye 3 zan lekòl yon sèl kou. Paske se konsa papa m ye. Yo pral bezwen konvenk yon moun nan yon bagay, li ale nan lwa peyi a, li ale nan konstitisyon, li toujou gon atik, tire sesi, tire 32, tire 3, jis pou l ka konvenk moun nan, di l pou l montre w ki lwa ki di sa. Machè, misye koken anpil. Se vre gen anpil moun k al nan dwa, ou konprann, k al aprann lalwa, se pou yo ka konn dwa yo ak devwa yo antanke sitwayen. Men, gen anpil moun tou k al aprann bagay yo rele dwa tou. Se pou yo ka chèche de koulwa, pou yo fè koken pi byen, pou yo chèche de lwa, de prensip alapwi, wi. Antouka mwen menm m kanpe dan dan dan. Dan dan dan! M pa pral fè ti basès, m pa pral fè ti figi devan kanon pou l konprann e favè m ap mande l. Dan dan dan! Zouki, m te vle felisite w wi cheri paske m t ap swiv concours de Noël ki t ap òganize a, se vre m pa t prezan sur les lieux men m t ap gade an dirèk sou YouTube, m te vrèman renmen ti pwezi w la, li te kout men m te vrèman renmen l, felisitasyon! Oh waw merci mon bébé chocolat au cœur tendre se sa m renmen fè wi poème m ka kouri di yon ti poème pou ou la. Gèt mesye Zouki konbyen fwa pou m di w deplase kite granmoun pale oh mon Dieu. Silvouplè mesye Didier kite m resite poème nan j'adore les poèmes surtout lè yap di yo pou mwen. Ala chou, ala chouèt, ala chouèt, ala chou. Men mwen menm m anvi tande pwezi a tou wi. Oh ma belle aux cheveux roses, ton rire éclate, tout explose. Je t'aime comme un fou sans pause. Mais toi tu dis stop, pas de dose. Je t'écris des mots, des poèmes fous. Je danse, je chante, je saute des clous. Mais toi tu ris, tu tapes sur tes genoux. Toi et moi, jamais mon bijou. Noire et belle, ton éclat me touche, mais mon cœur reste un ballon comme couche. Ton clone peut-être dis-tu avec goût. Ton clone peut-être dis-tu avec goût. Mais en couple, ah non, pas du tout. Je t'aime, gna. Waouh, Zouki, moi aussi je. Pale non cheri a pa w koupe pawòl la nan wout. Toi aussi quoi? Moi aussi j'aime le poème. Merci beaucoup. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Ou wont la. L ap pi grav toujou, l ap pi grav. Kiko, kote w wè mesye Dyedye, wè chita devan nan salon an toujou ansanm avèk tifi sa y ap bay bèl blag devan hein? Wi e sa m wè wi. E tifi sa ki li renmen nan chak jou l vin la aprè lekòl e vini kòmsi m wè e sou moun yo vin trip ap vin rele Zouki cheri nan boul figi mwen. Gade non, rann mwen sèvis al di mesye Dyedye èske l pa konnen lè ke li vin sot fè lekòl pou l konnen gon lè pou l benyen, gon lè pou l retire rad sou li, gon lè pou l manje. Ou mal pati. Talè kiyès w ap voye a la timoun ki ret avè w, ti bòn ou, ti tchoul ou? Oh, s on sèvis mwen mande w wi Kiko. Men kòman w ap mande m sèvis lan Jina, m pa di w menm jan w granmoun nan kay sa, mwen menm tou m granmoun paske m te la anvan w. Menm jan m gen 4 pat m ka leve sou 4 pat mwen m al di tonton m sa. Ou ka leve tou sou 4 pat ou epi w al di l sa oh. Kiko bagay serye m abitye tande ap di w frekan, w frekan vre wi, ou frekan anpil, kiyès ki gen 4 pat la? Anh Jina, ou gen kè w ap mande m kiyès ki gen 4 pat la? E sa k fè m bezwen achte yon telefòn mesye, jou m gen yon telefòn mesye, m ap tèlman fè foto moun pou m lage sou entènèt. Lè m te antre nan chanm tonton m nan, m al pantan sou nou de, lè m wè tonton m te mete sou 4 pat li te pase pa dèyè a. Hein, kiyès ki te sou 4 pat la, e te mwen menm? Men misye pale pawòl la. Reponn! Reponn! E mesye Dyedye k fè sa, m toujou di misye konsa lè l ap fè afè l yo pou l lòk pòt la, l pa janm tande. Men ou konn kisa m ta renmen, m ta renmen yon bon lè pandan tonton m pran w li mete w sou 4 pat konsa pou l tou lòk ou, pou tou ret konsa, pou tou mache konsa. Humm zafè moun ki pran pou timoun, ou pa timoun non Kiko, ou maledve w frekan, e bon ou konn tout afè granmoun. En en, kisa k afè granmoun m konnen, afè 4 pat la, sa pa afè granmoun monchè, sa se afè bèt li ye. Ou pa ka aksepte ou moun pou yo pran w, yo lage w atè sou 4 pat, epi w ap ranni byen fò si w konn se bourik a midi, epi tonton m ankò tankou yon gwo mal bourik li pase pa dèyè, l ap danse, w ap di se de chen k kole nan lari. Tale, tale, tale. Lavi pi bèl lè w ap ri, lavi pi bèl lè w ap ri, lavi pi bèl lè w ap ri, lavi pi bèl ak Komik Kreyòl. Ak Komik Kreyòl. Lavi pi bèl lè w ap ri, lavi pi bèl lè w ap ri, lavi pi bèl lè w ap ri, lavi pi bèl ak Komik Kreyòl. Lavi pi bèl lè w ap ri, lavi pi bèl lè w ap.